Sèten fwa, Bondye mete w nan solitid pou w aprann admire tèt ou. Paske lè w konn valè tèt ou, w pap kite moun trete w nenpòt fason. Lè w konn valè tèt ou, yo pap ka bay nenpòt pri pou ou. Ou konn youn nan rezon k fè moun renmen al achte nan pèpè? Moun renmen al achte nan pèpè paske moun k ap vann nan pèpè a souvan pa konn pri machandiz ki nan men l lan. Soufle osinon vante yon chabon. Ou pa wè nan yon nivo w tèlman soufle l ou vante l, ou wè vin rive gen yon dimansyon ke li vin atenn, ou wè chabon an tèlman pran, li vin pouse dè flam. E sa fè ou wè sèten fwa gwo van ke Bondye konn pèmèt ki rive jwenn ou yo, yo pa la ni pou etenn ou men pou ka defini ki kalite de matyè ke w ye an tèm de fe. Ou wè si w pa jere tèt ou pa gen yon moun k ap fè l pou ou. Ou wè e tankou chiklèt, depi yo moulen w, yo moulen w, ou pa gen gou ankò, ou bon pou jete. Ban m di w, anpil fwa nou pi pito pale de Bondye tan n al pale a Bondye. Li pi enpòtan lè w kreye yon entimite avèk Kris. Se pa yon kesyon de vin la, vin ranse sou Facebook, vin pale de, m ap di w sa rele ranse. Depi ou pa ka konekte w a Bondye, sa w fè a rele ranse. Sa k fè Bondye plezi, se pa lè w ap pale de li, men se lè ou nan volonte l. E pa bon ou pa bon, tande zanmi m. E pa itil ou pa itil, mouri ou poko mouri. Kou w mouri, y ap wè valè w. Nou se yon pèp ki renmen mò. M pa t depoze lèzam, m t al chèche yon pi gwo. Ou wè lontan m te di esperans yon Ayisyen lè l antre lakay li. Jounen jodi a n demanti l avèk prezidan Jovenel, li t anndan lakay li. Kidonk se Bondye k pou pa bay ou tande. Se Bondye k pou pwoteje w tande. Si Bondye pa pwoteje w, ou vann tande zanmi m. E paske w poko pwogrese tande k fè w poko gen atak. Jounen jodi a m wè n ap pran pil nèg ap lage yo nan politik, n ap lage yo nan politik. Malere san konviksyon pa ka fè politik. Y ap vòlè, yo pa abitye avèk gwo kòb. Si m pa fou pou Kris pandan m vivan, m ap konsidere m te echwe nan vi m. Anpil nan nou la, n ap fè levanjil pou n pa al nan lanfè. N ap fè levanjil pa krent. Anpil nan nou e krent nou krent Bondye. Nou pè Bondye. M pa ka di krent, paske lakrent li siperyè ke lafreyè. Gen anpil nan nou, nou pè lanfè. E sa k fè n ap fè levanjil jodi a. Jodi a la, anpil nan nou, yo di nou pral boule. E sa k fè nou gon Bib nan men nou. Men nou pa konn Bondye n ap sèvi a. N ap di le lion de la tribu de Juda, si m mande w ki tèt, ki pye, nou p ap konnen l. Ou wè, a chak fwa ke Bondye mete w nan yon eprèv, se yon djim li mete w pou l ka ba w plis bibit. A chak fwa ke le Senyè li mete w anndan yon eprèv, li mete w anndan yon fou, fou sa ke le Senyè mete w la, e pa ni pou l boule w, men se pou l rann ou pi di. Paske lè w pran yon pen, ou mete l anndan yon fou, se pou l ka gen gou. Menm si w met sèl nan farin nan, depi w mete l nan bouch ou, l p ap gen gou. Sèten fwa, fò w pase nan fou ka le Senyè. Nou tout vle sèvi Bondye, men nou youn pa vle peye pri a. Epi jounen jodi a m ap vin tande, oh, menm levanjil la. Kòmsi ki moun ki premye ke Ayisyen ki gen pwoblèm? Ou wè kou yo rive Etazini yo varye? Mwen m di w si w bezwen konnen yon vrè kretyen voye l Etazini. Pwotestan souvan di Etazini pa syèl, men l ap bay manti pou l al ladan. Lè yon pyebwa plante dan yon tè, gen plizyè sezon k vini, lè ivè parèt, li gon li gon koulè fèy li bay. Gon lè yon lòt sezon, li pèdi fèy li. Ou wè branch yo k rete k griyen. M ap di w e pa fini w fini e sezon k chanje pou Lesenyè ka fè w fè fwi. M di w defwa e pa dyab non, e Bondye menm ki voye vye van yo pou w ka konn idantifye ki moun ki zanmi w ki moun ki pa zanmi w wi. Ou wè lè w pral andeyò ou pa lave machin. E vay ke vay. Men gon kote w prale, gon sware w prale, ou pa ka parèt nenpòt kòman. Fò m di w sèten fwa lè w wè Bondye foure w anndan yon kawòch l ap benyen w, ou wè gade lavaj a presyon rèd, yon kote l pral avè w. Sispann. Ret la mache plenyen mande priyè, oh sesi sela. Non sispann, aprann konn Bondye w ap sèvi a. Anpil fwa moun nan panse depi l di betiz e pwòp, e pa karaktè w genyen zanmi, e pa wil ou wil, maledve w maledve. Ou sèlman ka ranpli se lè w pami moun, wè vrè kretyen lè w pou kò w tande pou konnen si w kretyen. Lè bagay pònografi an parèt pou voye l ale pou konn si w kretyen. Jounen jodi a n ap fè blag tande, m di nou n ap fè blag e m ap di nou sa Jezi ap tounen, ou dakò ou pa dakò Jezi ap tounen, ou fache ou pa fache Jezi ap tounen. Lanmò se yon opòtinite l ban mwen pou m wè Jezi fas a fas. Se sa fè m ap bat pou m byen prepare m. Kòmsi depi ti nèg ay tèt grenn e kwafè l ka genyen? E ban m di w yon bagay klè, ou wè sa w pa tann pou fè tout moun plezi vann pap pa t ap kredi. Y ap kraze lanmò w. Epi apre sa w p ap itil anyen ankò tande. Depi w wè w pale w pa jwenn moun kanpe anfas sa w ap di a, al revize mesaj ou e masaj w ap bay. Epi moun pa preche levanjil tou pou moun renmen w.